Anpil bri nan mizik ki fèk sòti pou weekend nan. Future sòti nouvo album li. E sou album sa gen anpil dega k pase ladan. Youn nan mizik ke nou sot tande yo, Like That, ki sou album Future a, kote nèg ap choute shot sou Drake avèk J. Cole, ki avèk konsène avèk dènye album yo te sòti a. Gwo zen dèyè a men, anpil moun ap pale de sa, de kote kounye a yo wè ke gen yon divizyon antre, e kòmsi de klik ki genyen, se youn nan klik la se Cole avèk Drake, epi lòt klik la se Future avèk Kendrick. So, m pa konnen men, pale moun yo men, gen anpil bagay pou nou pale de li aswè a. So, salye moun yo men, kòman weekend ou te ye a semèn sa? Well, jan weekend mwen te, weekend mwen te prèske menm bagay la, paske sèlman m te gen, m gen ti neve m yo, yo tounen lakay la, weekend sa, paske yo te fè kèk semèn yo pa t vini, paske grann yo te deyò, so. Oh, yeah, yeah. Yeah. So. So, kounye a retounen? Yeah. Ah, ebyen yo te tounen lakay manman yo. Apre sa, man. Yeah, ti yo te rete, te fè byen vre. Non, apre sa. Ou konn non, ou pa janm vle sa, man. Yo pa vini, yeah, konn sa. Yeah. Ou konn granmoun sa yo pi renmen gran pitit yo ke pitit yo. Byen ke m panse ke, m toujou panse e paske yo gen mwens responsablite, wi. Yeah. Tankou gran pitit ou pa responsablite gran, pa responsablite, se responsablite manman a papa. So, m panse sa toujou fè yon, tankou yon diferans antre de a. Yeah, true that. Apre sa menm, kòman travay te ye, kòman tout bagay ye? Well, mwen t ap travay mwen la, li la, y ap just kicking people's butt, so. I mean, it's slow season now, though. Yeah, it's slow, but sa k pase nan ofis mwen an, yo vin fè, yo sot fè yon adjustment nan ofis lan, kote ke yo add, like, four to five new out. So. No! Yeah. So. That many? Yeah. But I mean, not just in one zone. Like, not Yeah, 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 yeah. But that's a lot. It's a lot. And now they're trying to count, y ap eseye fè count nan yo. So, sa vin kreye yon pwoblèm. Le fè ke ofis la te toujou gen pwoblèm, moun pa vin travay. Yeah, yeah, yeah. Sesi, sela, but kounye a, yo vin gen senk, plis senk moun ankò. So. So, w ap pran youn ladan yo? M pa konnen youn nan yo menm, so. Oh, ou pa konnen youn ladan yo menm? Non, paske se nan lòt zòn yo ye. Oh, lòt zòn. Yeah, nan zòn mwen an. Ok. Men weekend nan, week la avèk weekend nan pa t mal pou mwen menm. Kòm dabitid, m ta fè rechèch, gen anpil bagay ki deyò a pou kounye a kote, ou konnen summer prèske rive, gen anpil bagay ki deyò a. So, m toujou sa men nan semèn k ap vini yo n ap kòmanse sòti, fè yon ti sòti, met figi nou deyò pou nou repòte ba moun yo. Nou gen lontan nou pa fè sa vrèman. Yeah, youn nan bagay m te vle ale ki se jodi a, but m jwenn envitasyon an. M gen yon pwoblèm avèk email mwen, m pa tèlman tcheke email mwen. So, m ap eseye kòmanse fè sa kounye a. Yo te voye yon envitasyon ban nou pou nou te la, but m pa t, kilè, yè ou jodi a m wè l, so. M panse se yon bagay ke nou te sipoze la. Menm si semèn sa a te festival Orlando a. Yeah, yeah. Yeah. Pa sa m wè, m wè tout moun te la. M ap eseye fè tout sa m kapab pou lòt semèn k ap vini an, dimanch k ap vini an, pou nou bay yon rezime de sa nou tande. E sa videyo nou wè. Sou festival la? Yeah, but daprè sa mwen wè nan televizyon, m wè ke li te byen pase. Sa m wè nan televizyon, m konnen gen anpil gwo gwo chabrak nan mizik la ki te la. M te wè kote Zafèm t ap pèfòme, anpil moun te la, so m panse ke li. Depi Zafèm la, l ap met moun deyò. Zafèm ap met moun deyò. M panse ke festival sa ta sipoze men ki nenpòt gwoup ki la. Paske m panse ke, mwen panse pou jan festival Miami an prale, Festival la ta sipoze dezyèm apre festival Miami, but paske yo. Non, m panse ap twazyèm, Malandrogous, man, Malandrogous. Non, non, n ap pale de festival. Yo pa peye m pou li non, senpleman se repòte m ap repòte. N ap pale de festival, Malandrogous se yon lòt. Yeah, but yo fè, jan yo fè l la, yo tout tounèman vin tounen tankou yon sòt de festival. Kote chak, m kwè semèn ki sot pase osinon semèn avan sa se te Kadilak avèk Bedjine ki t ap pèfòme ladan. Nou konnen, m te wè yon entèvyou ke patnè Konpa Kreyòl la t ap fè, Ti Joe t ap fè. Tankou la, li menm pou gwoup pa l la, li gon kontra avèk Malandrogous? Yeah. Sa fè li di ke sa se youn nan rezon toutan de moun, paske de moun k ap fè de bagay diferan, toutan yo menm yo pa chita sou menm liy, li p ap ka, lwayote l p ap ka pèmèt li jwe nan festival la, l ap toujou tankou la nan Malandrogous. Sou non stil li, pa yon festival, but la jan ou fè l la, tradisyon jan kreyòl la. Paske se yon football tournament ke li ye, so, anyway, so, sa m ta pral di la, le fait, I mean, Festival Orlando a, li kòmanse right after Festival Miami a started. Non, yo kòmanse deja? Oh, non, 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 I'm saying like, Orlando? Yeah, lè yo vin kick li. So, li ta sipoze nan menm, menm si pa ta menm anplè avèk Festival Miami a, but li ta sipoze right there festival sa, men paske yo gen kèk ane fè festival sa. Yeah, but li pa menm jan paske pa yo a te dimanch, yè l te ye. Panse gap la. Non, gap sa se twò gwo. Gap m pa konnen, m panse ane dènyè yo te fè l an me, fen me, yo te fè l ane dènyè. Pou mwen m k ap gade pa deyò e m fè de se bagay ki gen rapò a sa yo deja, m panse ke also, mouvman mas, avril, me, siman si w fè l youn tou pre lòt, w ap kòmsi la diminye nan kalite, kantite moun k ap vini. Li pa bon, mwen ka fè yo like an avril, paske ou konnen Festival Miami an l ap 18, I mean this weekend. Ou panse tout moun ki ka afford li? I mean, paske li se gwo bagay nèt li ye kounye a, paske. Yes, ou pa reponn, ou panse tout moun ka afford li? Non. Ok, then, your job, m panse job ou avèk se yon pwomotè pou mete festival la nan yon peryòd kote w ap ka maximize sou potential ou. Yeah, ou sonje lè sa keke nou te konn ladan prèske chak ane. Kiyès? Festival Miami an. Yeah, but li yon ti jan vin, li yon ti jan di pou mwen. E ban m vle di w sa m vle di pa la. Li yon ti jan di pou mwen paske si n ap fè sa, sa n ap fè a, show pa nou an ki dedye avèk kominote a, fò nou fè, fò nou ale nan bagay tankou la ki ayisyen. Men an menm tan tou, m vle di sa tou, m pa, m vle pou nou jan nou ye a. Sa m vle di w pa jan nou ye a, yes, nou ka fè tout sa yo, but la gen lòt bagay nou ka fè tou. M fè tankou la yon sòt de middle kò. Tankou la, m vle pou show nou an tankou yon show tankou nou menm. Tankou yes, nou renmen peyi nou, nou renmen konpa nou, nou renmen ti bagay sa yo, but nou renmen lòt bagay tou. Yeah, Paske se youn nan bagay ki gen nan kominote nou. Se pa sèlman, nou pa sèlman nan kilti ayisyèn nan. Yeah. Nou multicultural, nou fè plizyè bagay lòt nasyon, so. Yeah, so, sa fè m di sa, mwen konprann ke festival yo tankou la yo fè yo nan fason ki pou yo atire moun, so, m panse ke gap la ap toujou yon ti jan bay. Tankou la gade, festival la, sa ki nimewo 1, m kab di nan kilti pa nou an, ki la depi plis ke 2 decades, l ap fèt an me, apre sa an jiyè, m kwè an Kanada fè festival pa l la. So, m panse li bon pou kite gap la kote ap atire plis moun. Pou ale. Yeah, paske w ap bay moun yo plis tan pou yo ka, like, anvi ale, anvi fè jan de pwogram sa yo ankò. Yeah, so, konpliman pou Orlando, man, paske Orlando se yon, m panse, ki te deja chaje Ayisyen, men sa k vin pase, sa vin pase Ayiti avèk bagay Biden yo, bagay sa yo, gen anpil Ayisyen ki twouve la se yon destinasyon pou yo, kote, nan yon sans yo pa twò lwen South Florida, kote ou ka fè yon, ou ka pran machin ou fè yon weekend ou vini la. So, So, li vin tounen yon andwa pou Ayisyen, sitou sa k ap fèk vini yo, kote yo plis etabli yo, paske li pi cheap tou. So, m panse anlè a, yon lè n ap monte la tou, gen anpil posiblite pou yo fè sa. E konpliman si moun òganizatè ap tande nou, nou espere ane si Bondye vle n ap la. Men m panse ke se yon stil nou bezwen sa, nou bezwen diversity. M panse se yon bagay ke nou manke nan kominote nou an. Yeah, ok sa. Yeah. Gad valè tan li pran pandan festival sa la pou yon lòt festival kreye. M pa panse ke se Ayisyen nou pa gen, men m konnen se yon bagay ki pa fasil tou, men kreye yon festival se pa yon bagay ki fasil. Yeah. Sitou si se yon bagay ki pa t la deja, kote ou pa gen okenn blueprint Blueprint pou swiv. Pou swiv, like. Yeah. Yeah. E m panse tou, yon bagay ke nou menm Ayisyen nou pa kwè ladan, se blueprint. Mwen pa vle mete l pa kwè nan blueprint paske gen anpil bagay ke se bagay yo se nou menm ki envante yo, ke nou menm ki inisye yo. So, m kwè ke yo gen pwoblèm swiv footstep moun. Yeah. But like, no, I mean, m kwè ke nou kwè nan, like, blueprint, because blueprint la li la. Yeah, but pa gen moun ki vle swiv li, like, yo vle kòmanse a zewo. Tankou blueprint la, kòmsi m ka di w se yon fondasyon li ye nan kay, so ou ka, se plan kay la, tankou la ou ka pran, ok, ou gen dwa di ou pa fè sa, ou pa fè sa, ou pa fè sa. Men m plis panse ke jan yo fè l la, tankou la moun sa la, li wè sa ap mache, li di ok, ban li fè l, tankou la pa gen yon sòt de lekti ki fèt pa rapò avèk sa ki te la deja, pou di ok, men sa te la, men sa te la, men sa te la. Men m panse de nan distans lan pa twò mal, e m panse ke festival sa gen anpil potential pou l grandi. Yeah, of course, paske, I mean, gade kote yo ye kounye a, I mean, lè yo te kòmanse, li pa t konsa, so. Yeah, e jan m di a, jan m di la tou, men, kominote nou genyen nan Orlando ap grandi paske Orlando way cheaper than South Florida, so, anpil moun, menm si yo pa renmen fredi a, pa ta renmen tankou al nan peyi ki frèt anpil yo, Orlando vin tankou yon sòt de kote yo panse ke ki pi bon pou yo, kote yo nan mitan. Nan mitan, yeah, nan mitan kominote yo an, paske gon gran, gwo kominote ayisyèn nan Orlando. Yeah. Yeah, paske m ap voye yon kout chapo, men, non misye se Coach, misye se youn nan òganizatè. Festival la? Non, e pa festival la, sa pa gen rapò ak festival la. Misye se ap travay pou Orlando Magic. Ok. So sa misye, mwen misye fè sa 2 ane ki sot pase yo. Tankou la, yo fè yon sware kote yo vann tikè, la sware sa pral, yo al yon pakèt Ayisyen nan yon game. So, m pale a misye deja, m di misye yon lè, hopefully yon lè, m ap monte anlè a pou m al wè sa. Paske Orlando pa twò lwen, sa 2 zè tan konsa yo. So, yon lè, m di misye m ap sipòte l, m ap monte anlè a. Donk, e sa misye fè tou la, misye se yon coach nan team nan. Li gon bagay l ap fè nan team nan, so li fè tankou la the Haitian night out, stuff like that, kote li pran tout Ayisyen yo ki nan zòn nan ki vle ale a. E m pa chonje non misye byen, men si w Orlando w ap tande m, ou enterese a basketball, m panse sa se yon moun ou ta sipoze gade sa l ap fè. Paske m wè sa se yon bon ti inisyativ li ye. Yeah, of Kote moun abitye, n ap abitye a moun yo a lòt bagay. Sitou basketball ankò, m panse. Yon basketball, yon spò inivèsèl ke li ye. Yeah, m pa kwè, sa m pral di a gen anpil moun ki p ap dakò avè mwen. M pa kwè nou menm Ayisyen nou gen yon, nou ko gen yon spò ki ofisyèl spò pa nou. Of course. Ok, m konnen tout moun pral di, tout moun pral di se soccer. Ki palmarès nou nan soccer? Soccer se palmarès, le fait que Ok, so si w pa gen okenn bagay pou. Peyi a, but, no, but depi ke ou tou piti, konnen se sèlman, se spò ki pratike lakay nou. Ok, m panse ke nou ta sipoze chanje. Byen ke m wè gen anpil moun, tou pou nou ka vini yon lòt bagay. Tout peyi, tout peyi, men sa m vle di la, tout peyi ki gen yon bagay ki ofisyèl, ki gon spò ki se manman peyi a, depi yo gon gwo, depi gon gwo konpetisyon yo toujou ladan. Fò ka, konprann, Ayiti, bon, wè, depi konbyen tan Ayiti ap batay pou yo? Depi 74. Yeah, batay pou E sa m di w, so, swa nou refòme, swa m panse ke pou nou refòme li, but m pa kwè sistèm nan bon. Bon, e pa kesyon di sistèm nan. Sistèm nan bon. Se moun, se dirijan yo, se moun ki an tèt. Yeah, se moun ki an tèt yo k ap messed up, k ap messed up kilti nou konsa. Ebyen, sa m di w la. Depi nou tou piti, se sèlman spò ke nou ap aplike. Foutbòl, foutbòl. Apre, nan ane 90, 80, basketball kòmanse antre an Ayiti. Ou kòmanse jwe nan plis vil an Ayiti. Kote ke plis moun kòmanse ap pratike basketball, men se foutbòl tout moun konnen. Wi. Lè m te lekòl KPA, e sa menm te pratike. Men sa m vle di w la. Mwen panse ke gon travay ki pou fèt. M pa kwè fanatik Ajantin avèk Brezil mete Ayisyen nimewo 1. Men m pa kwè vrèman nou gon spò. M ap pran Jamayik avè w, ki premye spò Jamayik? Football, football. Non, premye spò Jamayik se race, track. Oh, track, yeah, because Gen yon, ou pa jwenn li gon okenn gwo konpetisyon pou yo pa ladan. Premye pò, ok, ann pran yon peyi ki pi pre pa nou. Ki premye pò, ki premye spò Sendomeng? Baseball. Yeah, they not for baseball, yeah. Ok, so then, pi gwo jwè yo, m ap pale de Alex, m ap pale de pi gwo jwè ki genyen nan baseball Ozetazini, se kiyès? I mean, Cuban, Dominican. Exactement. Ann pran yon lòt egzanp, Puerto Rico ki se yon ti peyi. Nimewo premye spò yo se baseball. Yo gen yon pakèt jwè k ap jwe baseball. M pa, la kounye a m wè gen pwogrè wi. Tande, but se sa m ap di w la, nou menm Ayisyen nou gen pwoblèm ankadreman, kote ke dirijan yo pa ankadre espòtif, spò a ase pou ke nou ka rive nan yon nivo entènasyonal. De ki ankadreman w ap pale? Paske m pa. Tout sòt de ankadreman. Men pifò moun yo p ap jwe, p ap jwe Ayiti yè. Tout moun tankou la dènye konpetisyon ki sot fè kote Ayiti te ladan. Pifò moun yo p ap jwe Ayiti. So, èske nou ka pale de ankadreman ankò? Of course, paske tout bon jwè ki te gen an Ayiti an, tout, yon sèl objektif yo te gen, kite peyi an. Ou kote ke tout gwo tounwa te gen an Ayiti, menm chanpyona nasyonal la kounye a, li pa fonksyone byen. Sa vle di, pa gen okenn sport event vrèman. Enben sa, enben e la m vle avè w la, e sa, si tout sa w ap di yo, mwen panse ke nan kondisyon sa, gen yon bagay ki manke. Men sa m vle di w la. Gen anpil nèg nou genyen k ap jwe nan gwo konpetisyon. I mean, nan lòt peyi. E pifò nèg sa yo lè yo ki vini. Si nou ap rele tankou soccer premye spò nou, epi menm nan Gold Cup nou pa ka ale, pou mwen menm gen yon pwoblèm. Yeah. Again, pwoblèm sa soti nan estrikti. E sa m panse, e sa m di w, gen yon pwoblèm nan estrikti la, den toutan nou pa fikse l, m'en m panse ke ann rele tèt nou nimewo 1 nan fanatik Brezil avèk Ajantin, but la, nou pa ka rele tèt nou, tankou la nou mete nan tèt nou, soccer se premye spò nou, paske ankadreman, nou gen, n ap pale de ankadreman sa se bagay lontan kote pifò jwè nou yo t ap jwe Ayiti. Kounye a pifò jwè nou yo p ap jwe Ayiti. Yeah, paske yo pa gen. Then gon pwoblèm. Pa gen espwa nan spò an Ayiti. Non sa m di w, e sa m di w sa, yo nou fè pwogrè wi, pwogrè nou fè nan soccer a kote nou gen anpil jwè kote lè m chè lè nou te timoun, pifò jwè nou yo t ap jwe lokalman. Byen ke chanpyona a te pi bon. Te gon gwo chanpyona an Ayiti. Yeah, but men kounye a nou gen anpil nèg m kapab di w ki nan lòt klèb k ap byen pase. Tankou kounye a Ed, ann pran egzanp, seleksyon ayisyèn nou an pi bon ke seleksyon maskilen nou an. Seleksyon feminin nan? Wi. Of course, paske pifò nan yo, kote ke kounye a la, yo gen anpil nan yo vin plis estrikti, yo gen plis backup, le fè ke. Ki estrikti yo jwenn? Ok, nou patisipe nan World Cup feminin. Ok, so, konbyen, depi fèt, konbyen fwa w seleksyon ayisyèn nan World Cup? Never. Never, men sa m di w la, so, yo ap fè li, but bro, we talking about like, n ap pale de spò ofisyèl nou, epi pi gwo konpetisyon ki gen nan mond la, dènye fwa nou te ladan, li te an 74. Yeah, men se sa menm. Kisa w panse ki koz sa? Le fè ke jwè yo pa gen estrikti, yo pa gen ankadreman. Nou pa ka di estrikti ankò, Ed. M pa dakò ak sa. Yeah! Li pa ka estrikti ankò lè pi fò ladan p ap jwe nan peyi a. Yo p ap jwe nan peyi a. Sa ok la, sa, w ap pale de jounen jodi a. Wi, wi, m pa pale de sa k te pase deja. M pa yon moun ki vle fokis sou sa k pase deja. Sa, pwoblèm sa la depi lontan. Then, e sa m di w, gen yon pwoblèm, m panse gen yon pwoblèm lè nou pa fikse l, nou ta sipoze, pou mwen menm, pou mwen menm, Ayiti pa gen yon espò ofisyèl. Pa gen chanpyona an Ayiti ankò. Yo toujou fè, yo toujou fè chanpyona nasyonal la? Yo toujou fè l. But, ok, but chanpyona nasyonal toujou fè l. Bon, kounye a, premyèman, kounye a la, li kanpe. But, men sa m vle di w la. Nan, m pa pale w de sèlman ane sa, m ap pale w an total, an jeneral, kote n ap, nou di premye espò nou se soccer, kote mwen menm avè w se lan sa nou te leve, n ap gade soccer, n ap pase dè jou, dè zane ap gade soccer, nou konprann soccer, nou viv soccer, nou bwè soccer, tout kote ye kounye a gade chanpyona nou gen lòt chanpyona, yo pa peye m pou li non m vle di sa anvan but m vle pran tankou mansyon chanpyona Manou Gougous e nou konnen tankou radyo kote nou ye kounye a li fon chanpyona byen ke te gen yon ti pwoblèm men yo pral gen yon lòt nou lòt ap vini but la tout sa yo tout chanpyona sa ap fèt men kot fwi chanpyona sa yo kot fwi konpetisyon sa yo nou pa nan okenn gran konpetisyon Gold Cup ki la ki ta sipoze anba pye nou nou pa nou pa nou pa menm ladan nou gen World Cup kap vini kote yo ogmante tout ekip yo. Nou. E kisa w panse pwoblèm nan ye? Ou pa wè dènyèman, yo te gen yon match, se nan lòt peyi yo te oblije al jwe l, yo te gen yon match entènasyonal, yo pa t ka. E men, se sa ki pwoblèm nan. Pa gen moun k ap di anyen. E m panse ke youn nan bagay m pa renmen nan nou, E m vle tou pou show sa pou nou pran, e m vle se objektif show sa pou nou pale de bagay paske Bondye fè nou gras kote pa gen moun ki ka kontwole bouch nou paske y ap ban nou 5, 10 dola. Men, ann pran egzanp sa, m panse ke estrikti a pa bon. Mo dirijan yo pa bon. Eben e sak fè. E pa moun, m panse ke se pa moun nou pa genyen. Se pa bon jwè nou pa genyen men estrikti a pa bon. Gen anpil gwo jwè foutbòl an Ayiti ki te ka rive lwen, ki te ka rive nan tout stad la. Kote ke nou te ka gen chanpyona tankou chanpyona Itali, nou te ka gen chanpyona tankou chanpyona de Frans. But le fè ke an Ayiti, jan ke yo fè peyi an, Yo vin pa striktire an player yo. Olye ke, nan lontan se te tout, se te divètisman tout paran sa. Tout, yes. Jodi an sa rive, wè tout moun defile, premye la se, e gade on match foutbòl. Nan peyi Ayiti, tankou m ap, m nan pran Brezil, Larjantin, nan peyi tankou Ayiti, soccer, si soccer vre te sa te sipoze ye a, li ta sipoze yon wout de sòti pou jenès la. Pou jenès, yeah, but Dirijan yo kraze sa. Le fè ke jan peyi an vin ye an, tout moun vin pè, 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 epi ke pou jwè ta ka jwe, fò jwè ta va yon kote estriktire, fò ta gen yon kote antrene 2, 3 fwa pa jou, jan ke antrenè yo konnen ke yo fè yon seleksyon, moun sa yo, yo gen yon kote ke yo ye espesyalman, kote ke yo antrene, Yo tounen, the next jou, yo antrene ankò, on ti ke nou gon fè yon seleksyon ki anfòm. Youn nan pwoblèm nou, nou nan pwoblèm nan peyi a, e sa k fè peyi a pou mwen menm nan kote l ye kounye a, nou pa fè sa yo rele kontinite a. Non. Pa egzanp, si moun sa tankou la nan pòs pou katran, apre katran, tankou menm lwa peyi a fè peyi a pa bon. Tankou yon prezidan pa ka gen 2 manda. Sa vle di prezidan fò l fè katran. Men se yonn nan pi gwo pwoblèm m sonje dènyè fwa m al Ayiti m genyen paske lè m rive Okap m wè anpil, anpil bagay ke prezidan Martelly te kòmanse. Le fèt ke li pa sou pouvwa ankò, epi yo tout kanpe. Tout rete la, yo kanpe. Yeah. Pou lòt gouvènman ki vini an fè lòt bagay pa l. Pa kontinye l. Se tout sa soti kote ke chak moun yo pa gen yon objektif detèmine. Kote ke sa kòmanse l, ou vin ou fini l. Yes. Yo, no, yo pa fè konsa. Yo tout bezwen gade, pran lajan pa yo paske ideyoloji, ide yo se tout, se fè pou tèt yo, fè pou fanmi yo, yo pa vrèman renmen peyi a. Yo just chache yon kote, yo depoze yon degouden, epi yo kenbe tout rès kòb kontra yo pou yo. Men sa k fè yo pap janm fini, pa janm gen anyen ki kòmanse an Ayiti pou fini l. Mwen panse, ou mande m talè a kisa m panse pou m ta fè pou peyi a bon, konstitisyon an pa bon. Ban m pran egzanp ki fè m di w konstitisyon an pa bon. Ou gen yon konstitisyon ki fèt tèlman lontan kote yo di w konsa, si w se yon dyaspora ou pa ka ranpli okenn pati nan peyi a. Men, Depi peyi a bezwen bagay, premye kote pou yo rele dyaspora. So, nan moman sa then, ki valè dyaspora menm? Depi yo bezwen èd, like, pa gon kote, pa gon premye sous income peyi a se dyaspora. Men nou pa ka fè pati de peyi a. Yo te remanye e konstitisyon an. Li toujou rete menm jan. Yeah, paske Kote si w se yon just citizen ou pa ka. Yeah, so citizen, of course, mwen se de pòs. Yeah, bon, sa pa vle di w pa ayisyen ankò, men nou bezwen moun sa yo. Yeah, nou bezwen moun sa yo, but ou konnen gen yon mach a swiv. Yeah, egzakteman, m dakò fò moun nan viv nan peyi a pou nonb de tan pou l ka konnen peyi a. Yeah. Pou l ka konnen what's going on nan peyi a, pou l ka involve nan peyi a, m dakò sa. Men jan yo fè a, se jan konstitisyon an ye a, tankou la li jete nou menm nou tout ki dyaspora. Jan konstitisyon an ye a. Men, e nou se premye sous income peyi a. Yeah, but m kwè ke lè yo t ap ekri konstitisyon, yo pa t panse ke peyi a t ap vin konsa. Then amandman. M t ap swiv non on nèg. Yo te amande li. So, M panse se yon amandman jeneral ta sipoze fè, byen ke kounye a tout moun pral di m sa k ap tande m kounye a pral di ak kiyès li pral fè li. M p ap pale se yon bagay ki, e pa kòmsi repons mwen pou sa, se pa yon bagay ki fenk la jodi a. Se yon bagay ki la depi lontan. Se pou sa mwen panse ke peyi a itilize dyaspora yo, but dyaspora li menm pou tèt pa l, pa wè avantaj pa l lan peyi a. Non. Tankou gen, yo di nou gen anpil pòs nou pa ka ranpli, gen anpil bagay nou pa ka fè. Men premye sous income peyi a, se dyaspora. Pou mwen, m panse son gon travay ki ta sipoze fèt la. M pa yon politisyen, nou n ap kite sa pou kisa pou l ye. M panse se tout bagay sa yo ki fèt, ki pwoblèm peyi a. Wa, an pran egzanp men, E kòmsi m pan, toutan pa, nou pa ouvri pòt la, m panse peyi a p ap janm bon. Sa m vle di pa ouvri pòt la? Nou gen yon pakèt moun Ayiti ki nan bezwen. K al lekòl, yo te mèt, yo gen dwa filozòf men yo nan bezwen. Financially yo nan bezwen. So, ou mete moun sa sou pouvwa èd, kisa l pral fè? Rantre pòch li. Egzakteman. M panse m panse gon ta sipoze gen yon sòt de limitasyon sinon yon sòt de bagay pou moun nan genyen anvan tankou la pou l ta yon kandida a nenpòt ki bagay li ye a. Non, sa pa posib, rezon k fè m di w sa. Non, pou seri de pòs, m pa di w pou tout pòs. Ok, ok, I mean, Then again, sa se politik ke m pa kwè yo ka mete, yo ka mete sa sou li, yo ka mete, la tankou se, tankou ou mete yon restriksyon. Si ke yo fin di w fò w sitwayen peyi an. Yeah, fò w gen kay nan peyi a. Fò w viv nan peyi an, I mean, 5 an e omwen. Kounye a pou al di w la si ke li pa gen yon like, stability financial or like what do you. Èske w konn mete pentad veye mantèg? Non. Ok, so, men sa m vle di w la. Se toujou konsa, se konsa peyi a ye depi lontan. Se son bagay ke, se son bagay ke yo te ka fè m kwè depi, ou t ap jwenn yon prezidan ki chanje sa deja paske. Paske li pa gen okenn benefis pou prezidan ki pou vini an pou chanje sa. M panse youn nan pwoblèm nou menm nan dyaspora nou fè tou, nou asepte tout sa Ayiti ban nou, but nou menm nou se, men an menm tan tou nou se number one investor nan peyi a. But nou asepte tout sa yo ba nou, nou pa mete pressure tankou sou yo. Chak ou la, chak kandida ki vini, ki bay, yo konnen yo bezwen dyaspora, yo fè yon jan pou yo kominike avèk dyaspora, paske yo konnen peyi a bezwen dyaspora pou peyi a rive kote l vle rive a. Men an menm tan tou, tankou la nou menm dyaspora, nou pa janm tankou la fè yon chita pale avè yo pou nou di, ok, kisa y ap ofri nou? Kisa k pou nou ladan? Se kòmsi tankou la yo kite nou, yo kite, yo mete nou deyò nan peyi a, men yo toujou bezwen nou. Yes. Ou ka gade l konsa vrèman. Yeah, so m panse ke, ou mande m sa m panse ki pou ta fèt e bagay sa m panse ki ta sipoze kòmanse fèt. Paske gen anpil, sa m pral di a pral yon ti jan parèt crazy wi, but m panse gen anpil, anpil moun nan dyaspora ki pi renmen Ayiti ke Ayisyen k ap viv ladan yo. Pou jan Ayisyen ki Ayiti yo trete Ayiti. Ok, but ann nou gade, ann nou gade l konsa. Si ke, ok, lè w di Ayisyen ki isit yo pi renmen Ayiti ke Ayisyen k ann Ayiti. Èske w ap gade l nan yon kote ke moun nan ap vin like avèk enterè nan finans or nan vi politik w ap di sa? Paske. M panse ke politik nou an sipoze refèt. Politik la se yon politik akayik li ye ki sipoze chanje. Konstitisyon, anpil nan konstitisyon sipoze chanje. E menm jan konstitisyon an sipoze chanje a, pati ladan sipoze chanje, paske fòk gen yon fondasyon, men an menm tan tou mwen panse ke gen bagay ki sipoze chanje ladan. Yeah, gen bagay ki sipoze. Ok, kounye a, an nou gade si Ayisyen k ap viv isit yo ak Ayisyen k ap viv an Ayiti yo. First of all, ou nan yon peyi, ou nan yon peyi striktire, ou nan yon peyi, ou deyò peyi a, yon seri de bagay ou pa sib, ou p ap sibi, ou p ap viv. Moun k an Ayiti an, yo menm, paske yo grandi nan yon eta de povrete. Majorite nan yo. Yeah. Ok. Se sa k fè ke mwen, m pa konn sonje m di w sa. Pifò politisyen, pifò moun, pifò Ayisyen k al nan politik, y al nan politik lan pou yon ouvèti. That's the easiest way for them. Politik. Ki di, moun nan, la, lefèt li konnen ke li se pitit sòlèt ke li ye, li konnen sèl mwayen pou li ka mete manman l deyò, pou li ka mete manman l deyò, se al nan politik. Paske tout lòt ouvèti yo, yo pa fasil vrèman. So, moun sa, li rive la, li rive, li jwenn yon pòs. Pe enpòt pòs, pe enpòt sa pòs lan ye a, li toujou gen objektif sa nan tèt li. Enben, e sa m vle di w la, sa vle di kounye a la moun yo pa, moun yo wè avantaj yo ka jwenn nan ke itil peyi a. Pou yo menm, objektif la pa itil peyi a. Yo pa ale la pou yo itil peyi a. E pa pou sa y ale. Yeah, enben, yo sa fè peyi a toujou jan l ye. Egzakteman. Se nou sa deja nou di se nou menm menm Ayisyen ki kraze peyi a. Politisyen ayisyen ki kraze peyi a. Le fè ke yo ale nan politik, yo pa ale avèk, yo ale avèk yon bi byen detèmine. Yo pa ale pou yo fè peyi a pi byen, yo pa ale pou yo ede pèp lan, yo ale pou ede tèt yo, pou ede fanmi yo. Yeah. E depi yo rive, se sa ke yo fè. Paske, pifò moun ki rive nan plas politik, nan pòs politik an Ayiti, yo rive la, yo pa gen anyen ke de pòch yo. Yeah, tankou m t ap swiv konsèy 7 manm yo te mete a pou wè figi patnè a menn, fennen patizan pa konnen, misye kounye a se youn nan nèg ki pral reprezante peyi a. Yeah, e pou wè, I mean, isit, pifò politisyen isit, se yon bagay ke swa pa, yo gen moun ki nan politik lan deja. Swa yo te gen gran paran, oubyen paran yo te nan politik, sa vle di yo gon mach a swiv. Yo antre anndan, yo antre ladan li, yo pa antre ladan avèk objektif pou yo ka fè pòch yo. Paske yo konnen yo nan peyi estriktire, gen lwa, nenpòt jan w ye a, e si ke ou fè yon bagay ki pa sa, menm si li pran 5, 10 an, y ap, depi lè a rive pou yo pran w pou li, y ap pran w pou li. Yeah. Kote ke Ayisyen pa konnen, li panse ke depi li fin fè sa l ap fè a, l ale, that's it. Yeah. Yo pa ka fè l anyen ankò. Pa gen okenn. Pa okenn repwòch pou sa l fè a. Ou konprann? Le fè ke, epi moun sa yo isit ki nan politik la, anpil nan yo, yo rich deja. Yeah. An Ayiti, yo pòv. Moun nan gwo pòs, yeah. Yeah, se ki vle di, lè moun sa rive nan pòs, li pa wè anyen ankò ke fè pòch li. Met fanmi li deyò, epi kon li arive, li fè òtèy tou. Li pa fè anyen pou peyi an vrèman. E m panse tou sa se yon pwoblèm li ye kote. Pi gwo pwoblèm Ayiti, ke Ayiti ap travèse, politisyen ayisyen yo. Se yo met Ayiti kote l ye la kounye a, le fè ke. Of course. Le fè ke yo antre nan politik jis. E pa paske yo renmen peyi a. Yo renmen peyi a, jis that's the easiest way out for them. Yeah. Men antouka men, m panse ke ta sipoze gon yon lavaj ki fèt kote gen moun, gen anpil moun ki nan pòs ki pa ta sipoze menm nan pòs la ki pa merite. Non, ki pa merite. E tout moun wè l paske yo wè l, but li wè moun nan li la nan pozisyon ke li avantaj pou li, li pa di anyen, nan li kite tout bagay pase paske konnen l ap avantaj pou li. E pa gon bagay m pa konn si w, m al Ayiti plis ke ou menm, se yon bagay ou ka wè sa, menm lè moun nan rive senatè, depite, depi yo rive yon kote yo fè w konnen. Lè moun nan pa te kwè, li fè w konnen, li fè w santi sa. Lè, li te gon epòk, Si w pa, si w, e tout, gen yon seri de fi ou pa ka pale avè yo si w pa nan pòs politik. Paske nèg sa yo depi yo fè kote yo fè konnen kiyès ke yo di se depite entèl, senatè entèl. Yo panse yo gen tout pouvwa. M panse youn nan pwoblèm yo se ke tout moun ki ranpli fonksyon yo nan Ayiti, yo pa au service de la communauté. Non. Se au service de la poche yo. Se sèvis fanmi yo ye la. Yeah, so m panse se youn nan bagay ke nou genyen. M espere ke yon lè ti dyalòg sa yo ap eveye an konvèsasyon pou nou ka pale plis de yo, pou nou ka kòmanse fè chanjman. Men, e pa tankou la, m vle di sa klè tou, e pa tankou la mwen panse ke nou menm Ayisyen nou pa ka jwe foutbòl non. Men mwen panse ke ou pou yon peyi kote ou menm depi avè m nou te piti, n ap gad foutbòl, m chonje depi chak koup di monn, men le pli souvan frè se kote depi gen koup di monn men nou pa ka ou pap jwenn yon grenn moun nan lari tout moun branche devan televizyon yo pou y ap gade koup di monn. Epi sa tout kote gen kouran tou. Yeah, but kounya bagay yo vin chanje kote bagay yo vin diferan e nou gen m wè gen anpil jwè k ap jwe aletranje kote nou gen moun pou sipote nou men pou mwen menm pou yon peyi ki trè konnen nan foutbòl kote yo rele nou Brésil de la Caraïbe tankou la pou jan menm Gold Cup nou pa ka kalifye ladan there's something wrong. Yeah, that's, I mean. E menm bagay yo te di tou menn. Ki bagay ou pral jwe match Sendomeng, ou pral jwe match, m kwè dènye match la Trinidad ou Jamaica yo te jwe l. Youn nan match m t ap swiv yo menm. Yo pa ka antre an Ayiti, yo jwe an Ayiti. M panse ke sa Florida sipoze dezyèm baz, dezyèm baz seleksyon nasyonal la. M ap pale de sa Florida. M panse ke yo sa Florida sipoze dezyèm baz. Konbyen moun ki pral nan yon match bro k ap jwe Trinidad osinon Jamayik? Epi se sa seleksyon nou k ap jwe la. Nou pa kwè nan 12, m chonje lè m te timoun menm se gwo match te konn ap jwe stad Silvio Cator menn. Kote ou wè bon gad bagay nan televizyon bagay la plen menn kote lè Etazini ap vin jwe avèk Ayiti menn. Kote bagay la te plen sèlman m kwè stad la t kenbe sèlman 18 mil moun. Bagay la plen kon bagay menn. Kounya la men kounya la match ofisyèl nou yo se tankou yon peyi tankou Trinidad osinon Jamayik m pa chonje e deyò pou n al jwe yo. Pou mwen menm sa se yon bagay ki fè lèd menn. Yeah e m pa wè okenn moun k ap fè yon jan pou yo chanje l. M pa wè okenn moun ki di non sa p ap fèt. E nou gen Èske gen moun ki wè sa tou kòm yon pwoblèm? Èske dirijan yo wè l? Èske yo panse a sa? Si w se yon dirijan ou renmen peyi a, ou pa wè gen yon pwoblèm kote ou gen yon seleksyon nasyonal, se Sendomeng ki konn ap jwe toutan, jiskaske ou nan ou nan pwoblèm a Sendomeng, ou di seleksyon an p ap jwe la ankò. Si w pa janm wè anyen ki gen pwoblèm avèk something wrong with that, gen yon pwoblèm a peyi a. I mean, e pa menm sa ankò. Pou si w wè yon premye minis mande yon peyi pou l kite l antre, peyi a di non l p ap kite l antre, fò w wè gen yon pwoblèm la. Yeah. E m panse se nou menm ki fè sa. E pa panse non, se nou menm ki koz, se menm Ayisyen ki koz sa. Politisyen Ayisyen ki koz sa. Yeah, epi li tankou sa li klè pou tout moun, pa gen moun ki vle fè anyen sou sa, li yo jis kite l pase, yo nik kite chak moun vle fè sa yo vle fè. M panse ke nou menm Ayisyen, pi gwo pwoblèm nou se ke nou pa renmen peyi nou. E nou pale de sa deja. Nou renmen sa peyi a ka ofri nou, but nou pa renmen peyi a. Nou senpleman wè pòch nou, nou senpleman wè sa k ap bon pou nou yo. Osinon sa ki ka bon pou nou yo, but nou pa wè peyi a avan. Peyi a itself, nan. Peyi a, si se pou sa, nah. Yeah, nou fè bagay kote pa gen kontinite nan anyen k ap fèt. Nèg sa moute pou 4 an, majistra moute sa pou 4 an, li fè 4 an pou l dechapiye. Li fè sa l kòmanse ap fè a, epi kon li pa fini l, Aprè 4 an l ale, epi sa tou rete lon fwa. E poutan, sa vle di kounye a vin gen yon pakèt bagay ki san fini. San fini. Tout pi fò pwojè an Ayiti, yo nan menm pa fini. Epi pa gen okenn moun ki la ki responsab anyen. Moun nan li fè l, epi l sòti, epi move on, pa gen anyen tankou la pa gen okenn kontinite ki fèt. M espere ke yon lè sa ap chanje men it's funny kote nou prèske pa fè 30 minit ap pale de sa. M panse ke se paske nou renmen peyi nou an. Jan m di l plizyè fwa men m poko jwe Ayiti, ou jwe Ayiti men m poko jwe Ayiti men m panse ke m panse e m espere ke se yon lè ke peyi a bon kote menm si gen anpil nan nou ki vin isi kounye a osinon ki isi pou kèlke zane but n ap konnen ke fò nou fon jan pou nou fè pou nou bati peyi a. Paske bati peyi a depann de nou menm. Men pou sa tou fò nou kòmanse rann moun accountable for their actions. Yeah, yeah, hold them accountable, le fè ke si yo te konnen le fèt ke te bagay ta gen konsekans pou li, yo pa t ap fè li. So. E pa sa tou, men, kiyès ki rann yo responsab, men, kiyès ki di, ok, pa gen konsekans, ok, men tèl bagay si w fè, li ap gen konsekans. Kiyès ki la pou sa? Pa gen moun ki janm fè anyen de sa, pa gen moun la, ok. Ta sipoze gen yon sòt de òganizasyon kote ki responsab jan yo fè isit la, kote gen Supreme Court, kote yo ka jije nenpòt moun nan, kote ou gen yon prezidan ki te prezidan, yo panse ki fè yon bagay ki pa bon, kounye a yo rele lajistis. Fòk gen bagay sa yo Ayiti. Toutan nou pa ka fè l konsa, m panse ke Ayiti ap. Yeah, an Ayiti, les pi wo yo, yo above the law. Yo panse sa yo fè, yo p ap gen okenn jistis pou sa yo fè. E di moun nan antre fè sa l vle, epi soti, that's it. An palan de sa men, nou gen 6 minit ki rete anvan nou pran break la, gon bagay m te bezwen, pandan nou tout sa, m ap rete sou sa men, on patnè ki rele Morvan ki di l ap bay 10 000 dola pou moun ki touye Barbecue Ayiti. Sa w panse? 10 000 dola pou moun ki touye Barbecue an Ayiti? Yeah. Like, they put that out there, like, just like that. E ya, misye on nèg ki vrèman enfliyans, m pa vle nonmen non misye, but misye se yon moun ki gen moun dèyè li, li di l ap fè fanatik yo, li menm ap fè fanatik yo ranmase 10 000 dola pou yo bay pou nenpòt moun ki tiye Barbecue. Pou mwen, that's kind of crazy. It is crazy. Pou moun kanpe nan yon radyo epi pou moun nan konnen ki enfliyans li genyen pou di bagay konsa, bon, moun sa se crazy. Si moun sa te konnen moun nan ki t ap rive la, apre sa, si moun sa mouri vrèman, èske l ap fè l? L ap fè li. 10 000 dola, yon pakèt kòb wi men. Yeah, 10 000 dola, yeah. Men ou pa wè konbyen moun ki pral dèyè mesye la, non? Ki pral dèyè Barbecue la, non? Barbecue se on target la, tout moun ap chache l, wi. Yeah. Exactement. Sa vle di kounye a la menm kan pa l la fò l pè moun sa pa m konnen menm. Yeah, menm moun ki pi pre la, yeah. Paske 10 000 dola ap pouse yon moun an Ayiti la kounye a. Yes. M panse sa. Yeah. Epi li di depi moun nan ka ba l price li tiye misye, l ap peye yo 10 000 dola. Jesus. M ap eseye fè yon jan e m vle pou nou baze sou sa paske m pa wè m pa wè ke yo fè l souvan kote moun ka fè diferans antre moun nan avèk sa moun nan ap fè. So, misye se yon nèg k ap viv Kanada e mwen gen respè pou sa l fè. M respekte tout moun ki sou plat ki build yon platfòm pou tèt pa yo, nenpòt jan yo fè l la, se biznis pa yo, pa biznis pa m. Mwen respekte tout moun ki gen yon platfòm kote yo gen yon sòt de kominikasyon avèk pèp la. Paske mwen panse nan mond n ap viv jodi a, nou bezwen sa. Men an menm tan tou men, e m ap pale an jeneral men, m panse anpil, anpil tan tou men, gen moun ki pa sipoze gen yon platfòm pou l pale men. No doubt, yeah, paske gen moun ki gen platfòm, yo pa fè anyen avè l, yo just fè the stupid thing with it. Yeah, man. Pou mwen, like, to me, like, that's a disgrace, but, like, again, man, like, se yon nèg mwen respekte, man, pou sa l bati a, but, like, pou ap, ou konnen gen dè santèn de moun k ap koute w, man, pou ap grese bagay, man, fò w pa ta di lònè konsa, man. E m panse tou sa ka gon rapò kote misye ta sipoze nèg ka menm ka al nan prizon, man. But peyi nou an se yon peyi diferan, man. E kòmsi m ta di kounye a la m ap peye 10 000 dola pou m al fè, pou nenpòt moun ki fiziye misye kote misye ye. Yeah, you put a bond on somebody head. That's crazy, man. Yeah. Welcome to Haiti, man. La kote moun fè nenpòt sa yo fè, vle, ka di nenpòt sa ki sòti nan bouch yo sou nenpòt ki platfòm epi pa gen okenn konsekans. E menm bagay n ap pale a, consequences, pa gen sa nan Ayiti. So, kote m ka gen platfòm sa, kote Mesye Ronald avèk PDG a ban nou privilèj pou nou ka fè epi nou di nou nenpòt bagay ki sot nan bouch nou, men mwen panse ke sa se yon lack de respè pou platfòm sa moun sa genyen an. Epi youn nan bagay ke mwen panse ke nou panse ke edikasyon se sèlman jan nou ka pale, nou pa panse ke edikasyon ale pli lwen ke jan sèlman nou ka pale, ke nou ka di de twa mo franse, nou ka di de twa mo angle, nou panse se sa ki edikasyon. Mwen panse ke edikasyon ale pi lwen ke sa. Yeah. An deyò de sa, paske Yeah, man, m panse ke edikasyon se li jan w reyaji, jan w trete moun. Egzakteman. Fò, se yon fòmasyon li ye pou konnen pouvwa w, pou ka kanpe, ou konnen ke ou gon platfòm, ke ou gen dè milyon de moun, ni milyon de moun k ap tande w, pou leve ou di yon bagay konsa. I mean, nan ak ki, I mean, ak ki jan ou fè leve ou di yon bagay konsa, lefèt ou, si w konnen gen anpil moun k ap koute w e kote ke 10 000 dola ap fè anpil moun byen nan yon peyi, kote ke sa, nenpòt moun ki rankontre moun sa la, moun sa sòti yon target pou tout moun. Yeah man, byen ke mwen panse, m kapab di w pou mwen sa se yon bagay pèsonèl li ye, mwen panse ke nan mwa k ap vini yo, sinon nan, m ka di w nan ane k ap vini yo, n ap jwenn yon soulajman avèk sa yo rele gang Ayiti yo, but m panse, men sa m vle di, anvan n ale nan break la, m vle pou tout moun ki gen, kote Bondye ba yo l'art de parler, kote yo ka, yo gen yon sòt de followers k ap swiv yo, k ap swiv sa yo di a, fò moun konnen ke avèk pouvwa, responsablite mache avèk sa. M panse ke gen bagay ke ou pa ta sipoze di sou de seri de platfòm, sitou ou konnen gen moun k ap koute w, sitou si w pa konnen moun bagay k ap di w, k ap di li. Mwen panse ke sa se yon bagay ke nou menm Ayisyen nou dwe chanje l, e pou nou chanje li, li kòmanse pa nou menm. Pou nou chanje li, fò nou rann moun responsab de sa yo ap di, sa yo ap fè. Nou pa ka annik la. Moun nan li parèt men nan di si nenpòt sa vle, epi pa gen moun ki gen pwoblèm avè l, tout moun aksepte jan li ye a. Mwen panse sa se yon pwoblèm li ye. Mwen panse ke nou menm Ayisyen nou ta sipoze kòmanse rann moun responsab pou aksyon yo. Ke nou, nan moun annik di yon pawòl, annik kite li, nou pa di anyen, annik kite moun nan fè sa l vle, moun nan di sa l vle di, epi pa gen anyen, moun nan pa gen okenn konsekans. Okenn aksyon pou sa ke l di a. Yeah, m panse sa, pou mwen menm, sa se yon pwoblèm li ye. Yeah. Sa se yon mank edikasyon li ye, mwen di sa fò, sa se yon mank edikasyon li ye tou. Yeah, e m panse ke, jan m di w la, m panse ke anpil moun panse ke edikasyon se senpleman l'art de parler li ye. Edikasyon se sèlman, ok, m ka pale, m ka di de twa mo franse. Anpil moun panse se sa ki edikasyon, men m panse edikasyon ale pi lwen ke sa. So, li 9 è men, ann al pran yon ti poz. Nou retounen, nou retounen. Pandan m ap tande mizik sa, Ed, m te gon, oh, gon yon ti rektifikasyon tou mwen vle fè tou. Ace vle di m pou m di tout moun pa ranse avè l paske li pa fèt isit, li te fèt, li te fèt Gonayiv. So, li vle pou tout moun konn sa. So, m vle fè ti rektifikasyon sa anvan nou kontinye avèk show a. Ace di l li te konn jwe nan la, li te konn ap jwe bab nan lari, nan lari Gonayiv, so. Yeah. So, m pa vle pou nèg la al nan goumen avè m, men zo granmoun pa pran m, kòman se granmoun, men al nan goumen kounye a la, zo granmoun pa pran, men. So, m te vle fè ti rektifikasyon sa. Gen yon bagay yon moun soulinye ke mwen panse ki enpòtan pou nou pale de li aswè a. Youn nan bagay yo, mwen panse ke a nivo kote nou gen Ayisyen k ap viv, k ap vini nan peyi a, se ke nou gon, nou soti nan yon kilti pa nou kote ki se yon kilti ki ponpe tankou la, nou nan yon sans nou kind of like pamper to female. Nan sans, m panse ke se yon erè ke nou kòmanse ap fè nan monn n ap viv jodi a, kote gen anpil fi k ap vini nan sa yo rele Western life la, kote n ap pale de Etazini, tout peyi ki pale angle yo, ki se gwo peyi. Nou panse ke, mwen panse ke bagay sa se yon bagay ki ta sipoze, menm jan yo ta sipoze ajiste konstitisyon an, mwen panse ke nou menm gason, k ap, sitou sa k ap tande nou yo ta sipoze fè ajisteman tou. Paske mwen panse ke dèfwa nou trete fi, m ap pale de kilti pa nou ki se kilti ayisyèn nan. Dèfwa mwen panse ke nou trete fi yo tankou ansyen paran nou te konn trete fi yo jan fi yo te ye a. M pa panse ke n ap viv nan kilti sa ankò. Non, ditou pa, nou pa nan kilti sa ankò, but m kwè ke jan, m pa fin di nou trete yo menm jan avèk granmoun lontan yo, but majorite moun, m kwè ke sèlman yo ka pran yon branch nan jan ke bagay yo te ye lontan an, yo extend li pou moman sa yo. Men m pa kwè se menm jan li ye ankò. Non, li pa menm jan ankò. Gen yon big difference. Yes. So, I mean, chanjman an la, chanjman an bon, men èske nou pare vrèman pou nou ka, èske, e pa mwen menm ankò, èske moun, mesye, tout moun yo deyò a pare vrèman pou yo ka fè sa? Pare pou fè kisa? Pou fè chanjman sa. Ajisteman? Ajisteman sa, ya. Ebyen, lè w ap viv nan yon kilti ki mande ajisteman, pa gen afè si w pare, si w pa pare non. Se ou senpleman oblije travay pou fè ajisteman yo. Ou oblije travay pou fè l, but si w byen gade, Ayisyen pa pare pou entènèt, ou wè, but yo wè sa ki dèfwa entènèt. M pa dakò lè w di sa. M panse ke e pa prepare nou pa prepare pou entènèt, senpleman nou pa use li, nou senpleman use li nan move fason. Exactement. That's my point. The fact ke nou pa use li for its purpose. We don't use it wisely. Yeah. We use it just for stupidity. Yeah, pa egzanp, an pran egzanp mwen menm, pa vre? Pa semèn, mwen tande anviwon, m ka di anviwon de 10 èdtan a 12 èdtan an podcast. Yeah. Apre sa, m fè rechèch. So, san entènèt la, kisa m t ap fè? Se sa menm m di w, ou menm, ou gen yon objektif, ou use li pou yon purpose, ou use li pou better show an. Yeah. Nou itilize pou better show an. Men gen moun ki itilize just pou fè simagri, just pou fè stupidite. Yeah, but m panse sa sòti nan bò pa, e sa, mwen wè gen anpil moun k ap pale de sa, mwen dakò m pa dakò avè l. Mwen panse ke se nou menm, se djòb. M panse gen anpil moun, tankou la, w ap gade sou YouTube la, osinon nou gen sa yo rele enfliyansè yo. Mwen panse gen anpil moun ki se enfliyansè, men yo pa kreyatè. Ok. Paske yo pa ka kreye. Mwen panse ke djòb pa w kòm yon kreyatè, se ou menm ki pou tonbe nan yon liy epi wè kisa k ap bon pou fè moun swiv ou. Men yo pa ka fè li tout, men yo plis baze sou plenyen, o wi, Ayisyen sesi, Ayisyen sela. Men m panse ke si w se yon kreyatè, se djòb pa w pou jwenn yon liy kote pou fè moun swiv ou. Yeah, ou jwenn, ou gen, ou pran yon liy, yon bagay ou wè ki pozitif, olye ke ou baze sou sa. Yeah. Epi ou pale de li, ou pran, ou fè, ou edike tèt ou as much as you can. So, pou konnen sa w pale de li, pou ou tranche topic ou. Paske nan tout peyi li egziste, men, ban m pran yon ti egzanp senp avè w. Pa egzanp, gen yon patnè ki rele Jason ki, Jason, yon moun, ou petèt ou konnen li, ameriken an, ki gen show li, li di konsa ke lè l te kòmanse show pa l la pa t gen anpil moun ki te gade li, men kou l kòmanse di tenten an, anpil moun kòmanse swiv li. So li oblije chanje tèt li. E pa egzanp, pou mwen menm, moun ki sanble avèk Jason nan se patnè yo rele Mendel la. M pa konnen si li idantifye tèt li tankou yon patnè osinon nenpòt sa idantifye l la, but, kou m di sa, m konnen gen anpil moun ki pral fè yon jan pou yo fè konparezon an, but like, si w ap gade Mendel, w ap wè se Jason tout, the, menm rele misye tankou like the American Jason nan. Tipikalman w ap wè l menm jan li ye. Ou wè sa m vle di w la? So, mwen panse. American Mendel ou American Jason? Non, Mendel se American Jason. Ok. So, m panse ke nou toujou ap, anpil moun ap plenyen ke se, m pa panse si w rele tèt ou yon kreyatè, se djòb pa w pou jwenn sa, pou w kanpe nan yon liy epi, nan tout peyi, nan tout monn egziste, men l ap toujou gen bon bagay, gen move bagay. Menm jan isi, gen bon bagay, gen move bagay. Of course. Si w ap gade nan mond Etazini an, w ap swiv anpil moun ap plenyen gen twòp move bagay. Men, si w byen gade, w ap wè nan tout kote genyen l, men pifò Ayisyen ki sou entènèt, se medyokrite y ap pale. Se stupidite y ap pale. Then, e pou yo kòmanse fè menm sa n ap fè a menm. Paske yo twouve, paske se yon easy source of income ke li ye pou yo. Yes. Yo eksplwate l. Yo di by any means, epi le fè ke yonn fè l, li popilè, tout kòmanse fè l. Men sa fè m pa avè l. M panse ke tout bagay sa yo p ap dire. Konbyen tan l ap pran sa se pa djòb pa m pou m konnen konbyen tan l ap tan pran e m pa ka m pa gen done nan men m pou m ta di ok se yon bagay ki but nou konnen si moun sa yo pa shift kote li p ap dire. Pa egzanp la si lwa sa m panse ke nan 6 dènye mwa k nan 6 mwa 6 mwa k ap vini la yo pral gen anpil chanjman avèk TikTok ki pral siman pral sou new ownership, pa gen chanjman nan sa. Paske m pa kwè TikTok ap sòti Ozetazini men m panse ke y ap fòse nèg yo vann li, nèg yo pral vann li. M panse sa ap pote chanjman paske. Anpil. Paske jan li pa pran menm jan ankò. Egzakteman. L ap gen plis guidelines sou li paske yo pral make sure ke li safe pou timoun. Paske se plis, se main pwoblèm yo sa. Yeah bro, Yaya gen 6 ans. Plizyè fwa m jwenn li nan TikTok. I mean, She knows how to work the remote and put it in TikTok. Yeah, I pop them a lot for that, man. But, so, Really? E sa m di w la. My nephew, oh, bro. So, yeah, there was, I remember, m te fè tout delete tout social media yo gen sou iPad yo nèt. Yeah, e m t ap pale avèk youn nan pitit mwen, m di sa, ane k ap vini an, yo kòmanse, kounye a yo kòmanse gen lespri, so now it's time for me to adjust and make sure that yo rete nan liy pou yo rete a. Men m panse ke anpil nan nou, anpil gwo, m wè anpil gwo zotobre ap fè sa tou, ki gen enfliyans sou, ki gen enfliyans nan kominote nou an, y ap pale de Ayisyen renmen sa k pa bon, men m panse ke se nan tout kilti li ye. Se nou menm, m panse si chak moun gen, e kòmsi m kab di w mwen wè bagay sa tankou 95. Meaning like, gen yon pakèt liy. Chwazi yon liy, ou wè moun ki tankou la sanble w ka fè bon bagay nan liy ou an, epi kanpe avè l. But, tande, men, m poko, like, m pa wè di mwen, like, chak lè ou al sou TikTok ou scroll, tout paj ayisyen yo, se swa ou wè moun y ap jwe, y ap fè se, y ap pale, bay tenten. M pa janm wè yon paj ayisyen k ap fè yon bagay pozitif. M poko janm tonbe sou yonn. Gade m wè. Sèlman, M poko wè. Yon sèl paj m konnen m te pase sou li, yon nèg ki t ap pale de istwa Dayiti. Men m panse gen plis, men ban m di w sa tou. Sa yo rele algorithm nan, so, sa vle di, se sa yo swiv sa w ap gade a pou yo voye tout sa yo sou bò pa w la. So, si w kòmanse gade lòt bagay, m pwomèt ou ke w ap jwenn lòt bagay k ap bay. M pa sou TikTok. M pa gade. So, m just, pa egzanp, m just scroll, scroll, scroll. Yeah. Si, m pa janm ret chita ap gade yon bagay. Tout tan w ap pase paj, bagay stupid w ap wè sèlman. Yeah, but, mwen panse tou, Men sa m pa renmen. M panse ke li lè tou pou anpil nan nou, e m ap pale moun ki nan espas ke nou ye a, menm espas avè nou, pou nou sispann plenyen ke Ayisyen renmen tenten, but fè yon jan pou nou ba yo yon lòt opsyon pou nou wè. Nou, m pa panse ke n ap jwenn tout moun, m pa panse ke tankou la fò jan la, show nou an se pou tout moun li ye, e m pa expect li tou pou tout moun. Men m panse ke kreye anpil sa yo rele, sa kreyatè a se kreye yon bagay epi pou fè moun enterese avè l. Moun ap viv nan yon tan ki gen dè milye, dè bilyon de moun man. So sa vle di gen chak moun gen bagay pa yo. Men, yeah. Pa egzanp, si w ap pran egzanp la, kòm nou te jwe mizik la, pa egzanp, w ap pran yon moun tankou Cardi B, li gen anviwon 20 milyon moun sou YouTube channel li. E pa 20 milyon moun sèlman ki gen dans le monde. Gen, e pa 20 milyon moun yo ki, prèske 20 milyon, 19 konbyen mil moun nan ki fanatik li. Gen ki la pou swiv sa l ap fè, gen la different objektif. Men m panse ke li lè pou, li lè li tan pou anpil moun sa ki rele ki gen enfliyans lan pou yo sispann plenyen ke Ayisyen konsome twòp bagay ki pa bon. an giz ke nou fè sa, an nou kreye yon espas kote nou ka pran sa. Nou pa ka, nou pa panse ke nou la pou n sove tout moun. Konn sa m vle di w la? Yeah. Men ann kreye yon liy kote, ok, liy sa, se pou tèl moun, se pou tèl moun li ye. Pa egzanp, si w yon moun, like, ou gen dwa kwè nenpòt sa w kwè a, ok, kreye yon liy, menm si ou gen 100, yon egzanp, ou gen 100 moun, osinon 200 moun, travay a 100 osinon 200 moun nan genyen an, m panse ke dèfwa tou, dèfwa tou, moun ki nan pozisyon sa yo, yo plenyen twòp. Ke yo fon jan pou yo chache solisyon. Li pa, li pa, pou mwen li pa enpòtan pou la w ap di Ayisyen renmen sesi, Ayisyen renmen sela. Men jan m di w la, men si ke w ap scroll, se tout sa w come across yo, se sa, se bagay negatif ke yo ye. Men nou ka dakò ke nan mond negatif la gen bagay ki bon ladan tou. Meaning like gen moun, m rete kwè gen moun swa ki sou rezo sa yo ka fè bagay ki bon. Men kounye a se pou w jwenn yo pou w ekspoze moun yo. Pa egzanp, youn nan show, pou yon moman menm, m panse show nou an jan nou fè l la kote like we speak like a few languages jan nou fè show a, nou pale kreyòl avèk anglè ladan, m panse te show, pou yon moman m panse show nou an se te sèl nou te konsa. Gen lòt show ki konsa. Pa egzanp, youn nan show, shout out to mesye sa yo man, show a rele Trash Talk. M fèk fè konesans a nèg yo sou YouTube. Nèg yo te gen yon entèvyou avèk Trouble, Trouble Maker. So, show nèg yo se yon m kab di w ki pa menm jan a pa nou yo, piske yo baze yo sou mizik senpleman, but la, nan anpil sans li yon ti jan similè. Ou wè sa m vle di w? So, sa m vle di w pa la, gen kote, gen moun k ap fè bagay ki pozitif, gen moun k ap fè menm bagay avè nou, senpleman, fò nou jwenn moun sa yo pou n ekspoze yo, pou n travay avè yo, epi pou n grandi rezo moun sa yo, pou lòt moun ki renmen koute yo konnen gon lòt opsyon ki pi bon ke sa y ap konsome a. Bon, nou pa ka la, nou pa kreye epi n ap plenyen pou sa k pa bon. Yeah, si w p ap kreye, ou pa ka plenyen, men gen moun k ap kreye, lefè ke yo pa fè sa pèp la renmen an, yo pa gen moun ki swiv yo, pa gen moun ki follow sa y ap fè a, lefè ke yo pa nan menm wout ke yo ye a. Èske se sa osinon èske se paske yo pa gen pasyans? M panse gen anpil moun k ap fè sa tou yo vle touche kounye a. Yeah, I mean, m konnen ke li p ap du jour au lendemain. Gen moun ki just ta vle kòmanse rapid epi yo gen tan de followers, but li pa konsa. Sèt, sèt, but genyen moun nan k ap fè bagay negatif la, kòm moun te kòmanse pale, epi tout moun ap swiv sa l ap fè a. Konbyen moun, ok, nou gon bon ti laj men, konbyen moun ou konnen k ap fè tenten ki dire? I mean, Tout se la pou yon ti moman, sa m vle di w la. Yeah, of course. So m panse ke mwen konprann ke anpil moun pa nan menm sitiyasyon antre ou menm avè m. E sa m vle di antre an menm pozisyon mwen avè w la, sa vle di nou yon nivo, m ka di w nou nan mitan. Gen anpil bagay nou pa gen nesesite yo, so nou pa fè l pou yo. But imajine w ke man, si tankou la nou te fèk sot Ayiti, osinon nou pa t nan pozisyon nou ye kounye a man. So li t ap vin yon ti jan bagay pou nou, pou nou tankou la, pou nou vle touche kounye a. Ou wè sa m vle di w la? Men piske Bondye beni nou nan yon nivo ki diferan, so nou pa wè sa. M ka konprann ke moun pa gen pasyans paske kreye yon platfòm pran yon pakèt tan e mande yon pakèt sakrifis. Absoliman, yeah. So gen moun la pou ap kreye, pou ap kreye platfòm nan, pou ap kreye bagay sa yo. Li pran anpil tan, li konsome anpil tan si moun nan pa gen yon lanmou pou li. Se pa lanmou mwen menm mwen te genyen, ou menm tou mwen konnen ou menm jan pou m ede moun. Bro, like, show nou an like since like last year, like, e n ap fè li every Sunday nou la, se pa pou la, ou lakay ou, men mwen lakay mwen. Every Sunday nou vini nan studio a pou nou fè show a. Ou wè sa m vle di w la? Yeah. E m pa kwè ke se tout moun ki ka fè l. Yeah. E nivo nou ye, nivo nou ye kounye a, si nou pa t nan nivo kounye a, petèt konsepsyon nou genyen an pa t ap menm jan. So, m panse ke envitasyon sa se pou tout moun, men like, sispann plenyen, men kreye. Yeah, li pa fasil, kreye pa fasil. Kreye yon bagay kote pa gen moun ki sou liy ou, ou pa gen okenn blueprint pou fè li. Senpleman se sa ou ka se ba yo sa w ka wè yo. Byen ke, like, jan ou konnen an, men, like, m tande tankou la nèg sa yo, m te jis sou YouTube, m t ap browsing, m t ap gade, like, what's going on, epi m tonbe sou nèg sa yo, epi m swiv, m t ap swiv sa nèg yo t ap di, epi entèvyou a, m te oblije gade entèvyou a tou, paske entèvyou a te vrèman enteresan, men e pa tout moun ki ka fè l konsa, gen moun like, bro, like, gen moun, imajine w men, n al travay, ann pran egzanp pou mwen avè w men, you work like 60 hours a week, about 60 hours a week, si w pa al nan jou off ou, si w al nan jou off ou, it's close to 70 hours, men menm about like 100 hours a week, plis fò prepare pou show, pou prepare pou show a. Plus you have your personal life, you got kids, like, tout sa yo, like, that certain things mande commitment, e m panse ke se pa tout moun ki gen commitment sa. Yeah. K ap gen tan pou yo envesti nan fè tout sa yo la. Yeah. Yeah, paske li pa fasil, bro. E ou konnen sa, li pa fasil, man. Premye fwa nou di, nou pral fire Ace. Like, ou wè sa m di w la, tout bagay sa yo fè pati de journey an, but like, pa tout moun, like, ki di, ok, ann nou, like, ok, I'm gonna stick to it, and ann nou fè li. So, m panse tou, li pa fasil, li pa se yon bagay, like, ou ka fè de jou a landemen, but m konprann ke anpil moun pa nan nivo mwen menm avè w. Sure. Kote, like, they want money now. Si w kon al chache yon travay, like, m panse ke, men, lè w mete tèt ou lè yon nivo, li ba w plis freedom pou fè sa w vle. Yeah, of course. I mean, lè ke se ou menm ki kontwole sa ke w ap fè, ou gen naratif sa w ap fè a, yeah, ou bay tèt ou plis opsyon, gen plis freedom. Egzakteman. E m panse gen anpil moun k ap fè show ki pa gen freedom nan, so, yo vle tankou la pou moun ta swiv yo kounya, pou moun ta, annik. Yeah, Pick up sa w ap fè kounya, paske. Yo swiv yo, yeah, se yo vle ke yo kòmanse show a, apre de, twa show, pou yo gen yon large, I mean, followers. Yeah. Swiv yo, so. E ki se yon bagay ki pa posib, but la, paske yo wè yon moun fè l, se sa fè m t ap di w, men, m pa vle, m pa nonmen non misye paske mwen gen respè pou nenpòt moun ki sou, ki bon, ki build yon platfòm pou tèt pa l, ki pa yon bagay ki fasil, men gen moun ki vle tande w sa w ap di a, ap vle swiv ou, men se pa yon bagay ki fasil. Gen anpil moun ki panse ou annik pran yon mikwo, ou pran yon bagay epi boom, epi moun kòmanse swiv. Moun kòmanse swiv, yeah. Fò moun nan jwenn yon bagay ki enterese l nan sa w ap di a. Egzakteman. Fò moun nan ka jwenn yon bagay ke li ka retni, li ka, I mean, itilize nan vi li. Yes, li fò se yon asset pou moun nan, pou moun nan k ap gade la kote li vle tout tan. Yeah, moun sa, li tande yon jou, yon jou, kounye a moun ta ap make sure li toujou tande sa w gen pou di. Yeah. Paske l konnen l ap jwenn yon bagay kanmenm, l ap aprann nan sa w ap di an. Se sa. Yeah. Yon lòt bagay ke mwen panse nou pale de li, men, sa se yon bagay m vle pale pou medam yo, men. Mwen panse ke nan monn n ap viv kounye a, men, medam yo sipoze kontwole jan yo ap fè pitit. Mwen konnen peyi a ba yo anpil opsyon, anpil opsyon pou moun, tankou reward pou moun k ap fè pitit. Men an menm tan tou, men, m vle pou medam yo konprann, plis pitit ou gen, mwens ou gen chans pou jwenn yon gason. Yeah, e m kwè ke, m pa kwè se tout ki wè l konsa. Enben sa fè m vle pou nou pale de sa. Yeah, tout ki wè l konsa. Genyen k ap di, gen dwa k ap koute show a, li ap di ki gen dwa gen nenpòt gen 3, 3, 4 pitit, 5 pitit, 6 ou 7, gen ladan yo ki gen tout sa yo, men n ap di, oh, m pa gen pwoblèm gason. Gen, m vle yo konnen ke gen yon gwo diferans antre jwenn yon moun ki ka kouche w e lè yon moun ki ka, jwenn yon moun ki kapab rete, ki vle rete avè w. M panse dèfwa anpil, anpil fwa yo, fi pa ka fè distenksyon antre 2 sa yo. Yeah, paske le plus souvent, moun ki pa ka fè diferans la, le fait que yo gen yon big cloud nan jijman yo, kote ke yo panse ke tout sa yon moun prezante yo nan moman an, se tout sa moun ap prezante yo, se sa ke li ye. Le fait que, ok, ou ka jwenn yon moun, èske, non, li ka gen yon diferans tou. Moun nan gen la di li gen pwoblèm gason, men li gen pa, li pa gen pwoblèm gason, men li ka gen pwoblèm gason ke l vle an. Egzakteman. Li gen lajan, li gen gason, gason kote ke, ki vini, k ap vini nan vi l pou yon bagay, k ap vini nan vi l pou yon rezon. Li ka menm gen gason k ap vini nan vi l pou lefèt ke yo ka itilize pou yo jwenn yon bagay pou tèt pa yo. Men, èske l ap vin gason ke moun nan li vle a? Vle a. Yeah. E sa fè, mesaj sa e pou medam yo. Medam, kontwole valè pitit nou fè. Ou marye a mari w, mari w pa gen okenn pwoblèm, ou gen desizyon a mari w pou fè 5, 6 pitit. Men konnen tou pandan sa yo gen repèkisyon avè li, gen bagay, gen avantaj ou vin pèdi. Ou menm tou, si w gen nenpòt 3, 4 pitit avèk 3, 4 papa pitit, l ap vrèman difisil pou ou jwenn yon gason. But, bon, fè 3, 4 timoun, but m gen enpresyon medam yo deyò a, yo pa fè timoun jis pou le fè ke yo vle fè yon fanmi oubyen yo vle timoun nan grandi nan yon anviwònman ki safe, kote ke timoun nan konnen manman li, konnen papa l. Medam yo konnen yo plis fè timoun jis yo fè li, le fè yo konnen ke w la, ke w pa la, yo pa care. Paske m pa kwè ke yo fokis sou safety timoun nan, yo fokis sou well-being timoun nan. Sa se on, m panse si se konsa l ye, sa se on selfish behavior. Yeah. Paske at some point, like, mwen panse, sa e pwonostik yo, si w al gade pwonostik yo, on bagay ke mwen renmen fè anpil gade yo. Gen anpil, timoun nan gen plis avantaj lè manman l avèk papa l nan lavi l ke sof si e manman, sof si e papa. Yeah. E pifò medam isit, I mean, gen lòt ki pa konnen, gen lòt ki inyore li. Just pou purpose of whatever they get out of it. Either money or just, I mean, government help, whatever they get out of it. Just that yo pa focus sou timoun nan. Yo pa care si timoun nan, yo konnen ke, paske, gon bagay ki rive, lè yon fi pa grandi avè papa l, ou se menm behavior ke l genyen. Yeah. Kon se de fason ke li aji, li aji diferan ke yon moun ki grandi avèk papa li. E dèfwa tou, grandi ak papa pa vle di ke pran papa nan kay la. Youn nan bagay ke mwen remake, papa avèk manman yon timoun li la nan kay, but e kòmsi yo pa t nan kay la. Yeah. So, ann di ke lè li pa gen papa ki nan lavi l, tankou la ki make, tankou la ki la k ap swiv li. Paske gen, m wè plizyè fwa m ap swiv sa, gen anpil fi osinon anpil gason ki gen pitit men, but pitit yo, they kind of like are being raised by the street or streets. Kote pa gen anpil moun ki nan, yo pa janm gen tan, yo pa janm nan kay la. Yo pa gen tan pou sòti ak timoun nan. Yo pa fè okenn aktivite ak timoun nan. Senpleman al travay, vin nan kay la, kouche, dòmi, like. Menm pa menm yon konvèsasyon yo pa fè ak timoun nan. It's just like, yeah, lè sa timoun nan gen plis chans pou se street la ki follow sa k nan street la. Le fè ke li konnen papa l ap rantre, pa menm, li pa ansanm avèk manman l. Y ap chache atansyon, sitou si w gen ti fi. Yeah. Ou pa ba l atansyon, l ap chache atansyon elsewhere. Yes. Yeah, so, by elsewhere, li pa chache nan lari, so, nan lòt gason, nan lòt moun, whatever. But, yes, like, tout sa yo, se yon seri de bagay ke, pou mwen, ke yon fi ta sipoze mete an evidans. Yon fi ta sipoze pran la o serye, le fè ke m pa kwè ou menm ou ta vle yon timoun pou wè l grandi nenpòt kòman. M wè tou nan sans se ke yo pa, yo menm yo pa konnen vre kòman, m pa kwè tout moun ki konnen kòman leve yon timoun, sitou nan epòk pa nou yo. Nan epòk pa nou. Sa n ap viv la, non. Paske pou leve yon timoun, it takes a village to raise a child. Yeah. I mean, because, bon, se, ou pa avèk timoun nan, ou pa avèk timoun nan 24/7. E li enposib pou avèk timoun nan 20, le plus souvent, m panse ke li, nan sans li gen dwa posib, but jan yo vin fè l kounye a, kote, sitou si w ap viv nan South, nan Florida, South Florida, m pa di Florida men South Florida, sinon si w ap viv nan Up North, tankou Brooklyn, Jersey, stuff sa yo, like, li vrèman difisil pou yon sèl income kapab, like, sifi pou kay la. So, le pli souvan, majorite tan l ap mande pou w de income. So, now, kounye a la, timoun nan, kounye a la, sa k ap vin pase lè nou tou lè de ap travay, timoun nan ap manke sou li. Yeah, timoun nan vin, but se la, lè timoun sa vin sot lekòl, pa gen moun ki pou siveye sou li, mande kòman jounen te ye, so, I mean, fè l manje, fè l benyen, fè l konnen ke li sipoze fè homework li apre lekòl, apre klas li. Homework li sipoze fèt avan menm ke l al jwe. Timoun sa vini, li fè se tout bagay selon jan l vle fè l. Yeah. Ok, timoun sa, li vin grandi san okenn guidance. Timoun sa, li pral fè sa l vle demen. Epi timoun sa pral tounen yon menas pou sosyete an. Men se sa, gen anpil medam yo pa met nan tèt yo. Yeah, 80% nèg ki nan prizon yo, e manman yo ki leve. Yeah. Popilasyon an, 80%. Men sa se yon bagay ke yo ta sipoze, I mean, mete yon fen ladan li, paske medam yo, yo plis wè tèt yo. Yo wè ke yo fin gen timoun, yo panse ke ou gen timoun, sa ke timoun, yo fin gen timoun pou yo konnen ke yo gon vi. Ou gon vi. Paske y ap fè timoun bonè, e sa pwoblèm. Yeah, ou fè timoun, ou chwazi fè timoun nan, nan lè w fè timoun nan. Men sa pa vle di lefèt ke ou fè timoun nan bonè, ou ke apre ou fin fè timoun nan, ou konnen ou pral lage l nan men grann li, nan men lòt moun pou pran lari pou ou. Non. Enben, e sa nou vin pèdi sèjousi menn, kote moun, timoun ap fè timoun, so, lè timoun ap fè timoun, sa ki vin rive kounye a la, timoun sa ki pi gran, on lè bezwen, ki vin tounen yon granmoun, so li vle jwi granmoun li. So, yo pa, m panse ke, nan fwa, anpil fwa ke pwoblèm nou gen kounye a se timoun k ap fè timoun. Kote timoun nan ap gen 16, 17, 18 tan epi l ap gen timoun. W ap wè timoun, moun ap gran ak 40, 40 an, 45, 45 an, moun ap grann. Yeah. Bagay sa w pa t konn wè lontan. E kounye a, timoun sa, li grandi san estrikti, li grandi lefèt ke li pa t gen granmoun k ap voye je sou li lè l sot lekòl, pandan ke li sot lekòl. Li pa t gen moun ki te konn, I mean, make sure ke li konnen sa pou l fè ak sa pou l pa fè. Li vin sot lekòl, l al jwe. Li vin sot lekòl, li sot avèk zanmi. Epi, pandan zanmi antre lakay li, lè li konnen 30, 40 minit anvan paran l vini, li tounen lakay li. Ya, plis ankò, timoun sa yo tou, e tankou, like, lè ou fè timoun bonè konsa, le plus souvent, timoun sa ki fè timoun nan, wè timoun nan, like, he becomes, like, or she become the homie. Tankou la, paran li wè, tankou la, tankou manman, papa, li just like the homie. Paske yo deja ap grandi ansanm. So, li vin tounen tankou la, de timoun k ap grandi ansanm, then kounye a la, both of them like come become homie. So, lè timoun nan become your homie, it's hard pou korije timoun nan. Yeah, si ke ou pa fè depi nan foundation, si ou kite timoun nan grandi avèk mantalite sa, yeah, l ap hard pou, but si depi timoun nan timoun, ou fè l konnen ke se ou pou granmoun nan, l ap di pou l pèdi ide sa. Plis ankò, gen bagay w ka di timoun nan, lè timoun nan wè, lè timoun nan konnen ou te fè l depi l te timoun, man. How you gonna tell your son to not, like, get a girl pregnant at 17 when she saw you had him at 17? So, sa yon ti jan la, yon konvèsasyon sa, li pa balanse. Sa menm deja di sa, men pa gen okenn timoun mwen ka respekte m. Paske pa janm wè kote m ap respekte paran m. So gen bagay la, ou pa, timoun nan, timoun plis swiv sa w fè ke sa w di. Gen anpil moun ki pa konprann sa. Timoun nan pa, an di timoun nan fè yon bagay, ok, l ap swiv li. Non, non, l ap swiv sa w fè. Li pi sa w fè ke li tande sa w di an. Egzakteman. So, m panse sa se youn nan bagay. So, medam, kontwole papa pitit, konbyen pa pitit nou genyen, konbyen timoun n ap fè. Si nou vle nan mond n ap viv kounye a pou nou enkli chans nou pou nou gen yon nèg ke nou bezwen nan men nou an. Paske, pa gen nèg k ap pran yon fi a 3, 4 pitit menm, nan tan n ap viv kounye a. It's tough. Yeah, ekonomi an pa pèmèt li. Jisteman sa, ekonomi an pa pèmèt ke yon moun pran moun ak tout timoun sa yo. Yeah, ekonomi an pral. Menm si ou ta di, an pran egzanp avè w, men menm si ou ta, fi a ta di nèg la, yo, I don't want you to help me take care of my kids, like, papa yo ap taking care yo. But nèg la konnen lè timoun nan, timoun yo nan kay la, li gen responsab anvè timoun yo. Of course, yeah. So, sa, li still l ap vin yon sòt de difikilte pou ou menm k ap gen anpil timoun, anpil timoun, epi jis kontwole timoun ke w ap fè. Apre sa menn, lè a prèske rive sou nou, li 9 è konbe, lè a prèske rive sou nou menn, kesyon mwen gen pou ou se ke, èske ou panse gason ayisyen twò nice avèk fanm ayisyèn nan mond n ap viv kounye a? No. Wow. Wow. Mwen gen anpil bagay, anpil bagay m wè m tande, jan ke medam yo ap pentire mesye ayisyen yo deyò a, yo ap pentire tankou yo nice. Ok. Paske, paint, I mean, Ban m egzanp. Imaj ke yo mete de gason ayisyen an, se yon imaj li pa bèl. I mean, I mean. Nan ki sans? I mean, nan ki sans? Nan moun ke yo ye, fason ke yo trete medam yo. I mean, bon, I mean, yo gen plis bon review when it comes to the kids yo, to timoun yo. Yeah, pa, an jeneral, 70% moun nwa, papa moun nwa nan vi timoun yo. Yeah, yo gen pi bon review nan when it comes to, but lè y ap pale de, I mean, relasyon, yo pa gen bon review nan sa. Sa w tande? Non, ke, for the most part, e di ke yo pa respekte fi. Vle di ke nou pa sensè, jan ke yo mete l la. E di, M panse sa se yon mif li ye, kote yo toujou ap di gason ayisyen cheat anpil bagay sa yo. E m, ban m di sa men. Ou wè, ou konnen m te nan kominote m te ye anvan m kite tout sa dèyè. Tout gason cheat men. I mean, not tout gason, pifò gason. Non, se pa yo plis mete sou gason ayisyen, but li pa yon bagay. Yeah, paske se sèl gason ayisyen yo te. Li pa yon bagay ki gen relasyon sèlman avèk ayisyen. Non. Se yon bagay jeneral, se jeneral ke li ye. Ou gen dwa rive ou jwenn yon gason, ou jwenn yon gason, menm jan ou ka jwenn yon blan ki pa cheat, non, ou ka jwenn yon ayisyen ki pa cheat tou, ki respekte madanm li tou. Yes. Bagay sa tout kote. But for the most part, m pa konnen se paske se avèk plis ayisyen ke yo frekante, avèk plis ayisyen yo ki ozanviwon yo, men yo plis lage sou sitou gason ayisyen. Yeah, but again, e pa, sa se yon myth li ye, e pa sèl gason ayisyen ki cheat. Pi tout lòt gason cheat. M ka di w, m konn tout ras, m ozanviwon yo, m pale avè yo, m pase tan avè yo men. M pa panse cheat se yon bagay ras li ye. Non, se yon bagay gason ke li ye. Yeah. Se yon bagay ki nan nou menm menm. Se yon gason, that's in our nature to chase. Yeah. So, chaser. Yeah, so, sa ka rive, sa depan de laj moun nan ye a, li chill, li pa fè l ankò, ou sinon si moun nan, m pa konnen si legliz toujou menm jan ankò, men but like, moun nan gen dwa gen yon krentif pou Bondye, li pa fè li, li rete a madanm li, sinon moun nan te viv vi l deja, li wè kounya la, ok, been there, done that, pa gen rezon pou l fè l. Moun nan te wè, nan anviwònman ke moun nan te grandi an tou, li pa t wè sa. So, yeah, tout sa yo base. Sa ka mete yon krentif nan moun nan tou. Exactement. So, tout sa yo base antre si, m p ap di sa vini a fè gason p ap cheat non, but l ap raise pousantaj pou gason cheat la. Yeah. Kote gen yon plis gon plis posiblite pou moun nan pa cheat lè l wè tout bagay sa yo. Men se pa, m pa panse ke fi ayisyèn k ap di sa, m panse ke se paske le pli souvan sèlman sa yo wè, moun yo plis bò kote yo se gason ayisyen. Men tout gason, tout gason, tout ras. Se yon bagay jeneral ke li ye. Yeah, se yon bagay ki nan nati nou. Yeah, li pa sèlman sou gason, sou tout gason ayisyen. Yeah, so, medam, sispann di sa. E donk, pou fini, nou pral fini, jan m di nou an, medam, kontwole nou. Plis pitit nou genyen, plis papa pitit nou genyen, plis li bese chans nou pou nou jwenn gason nou vle. Yeah, gason ke nou vle an. W ap ka jwenn gason ki kouche avè w wi. But rete avè w, take care w, like, fè vi l avè w l ap on ti jan vin parèt prèske enposib pou l fè sa. So, medam kontwole sa pou sa pa rive nou, pou nou pa nan yon sitiyasyon kote nou pa, m ka di w nou pa, ou pa ka fè anyen pou retire w nan sitiyasyon w ye a kote like w ap jwenn gason men pa gen ki vle rete avè w vre, se kouche senpleman yo vle kouche avè w, rete a se pa sa yon bagay ke yo vle, yo plis vle kouche avè w la. So Ed, li lè li rive pou n ale, di moun yo babay. Wè, m kontan ke nou te fè ti pale sa avèk tout moun yo, so m swete tout fanatik yo, tout oditè nou yo pase yon bon semèn. So, n ap tande ankò next dimanche, so please pa bliye to follow page nou yo, Haitian Barbershop on YouTube and Instagram. And Facebook. Facebook, Haitian Barbershop. Jan nou toujou di nou an, jere tèt nou. Jere tèt nou pa senpleman vle di kò nou, li vle di tou mantalman. So, n ale, n ap ale, n ap fè ti pale nou lòt dimanch. Lòt dimanch, n ap gen Old School Sunday, n ap jwe ansyen mizik epi n ap fè ti dyalòg, n ap ouvri telefòn yo a moun ki vle rele, ki vle fè ti konvèsasyon. N ale, n ale dimanch.